Que la paix et la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ soient avec vous tous. Byenveni sou emisyon sa a, Bon Levanjil an 5 minit. Nan tan sa a, nou wè ke legliz yo fin anvayi avèk pwofèt. Pèp la plis atire pa pwofèt, petèt se paske travay mesye sa yo plis parèt espirityèl ou mistik, ou se akoz de prediksyon y ap fè, de gerizon, de mirak y ap fè. Nou konnen ke lòm nan an jeneral toujou vle wè bèl mèvèy, bagay sinatirèl, yon bagay ke yo pa ka esplike, e se lè sa y ap kwè. Labib mete nou an gad. Nan Matye 7, le vèsè 15, li di, Gardez-vous des faux prophètes, ils viennent à vous en vêtements de brebis, mais au-dedans ce sont des loups ravisseurs. Jodi a, mes bien-aimés, nou ta renmen pataje avè w kèk limyè sou kesyon sa a, kòman ou ka konnen yon vrè ak yon fo pwofèt? Depi nan Ansyen Testaman, nou wè kòman Bondye nan relasyon l ak lòm, nan kominikasyon l ak lòm, li te toujou chwazi yon moun, yon pwofèt pou fè pase mesaj li bay lòm. Pèp Izrayèl la te gen yon gouvènman teyokratik, e se te Bondye k t ap gouvène pèp sa a a twa nivo. Premyèman, atravè lè pwofèt, dezyèmman, atravè lè sakrifikatè, e twazyèmman, atravè lè wa. Men se pwofèt la ki te gen plis enpòtans paske pwofèt la se bouch Bondye. Bondye pa t kache pwofèt la anyen. Se li ki te sèvi kòm entèmedyè antre pèp la ak Bondye. Nan Amòs 3 le vèsè 7, li di, Car le Seigneur l'Éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs les prophètes. Bondye te toujou revele tout sa l pral fè ak pwofèt yo. E atravè pwofèt yo, Bondye te konn egzòte pèp la pou l kite peche, e si yo pa repanti, Bondye te konn itilize pwofèt sa a pou l pwononse santans ni sou wa ni sou pèp la poutèt dezobeyisans yo. Konsa tou, Bondye te konn sèvi ak pwofèt yo, li te konn ba yo avètisman sou sa k pral rive nan fen tan an konsènan Pitit li a, Jezi Kris, ki te genyen pou vin mouri pou limanite e pou met lòd nan dezòd e etabli wayòm Bondye a sou latè. Nan tan lontan, lè yon pwofèt pale, tout moun te dwe tande l e aplike sa l di a san kesyone l. Bondye nan Detewonòm 18, le vèsè 20 a 22, te etabli sèl fason te ka konnen si pwofèt la se yon fo pwofèt. Nan vèsè 20 an, men sa l di, Mais le prophète qui aura l'audace de dire en mon nom une parole que je ne lui aurai point commandé de dire, ou qui parlera au nom d'autres dieux, ce prophète-là sera puni de mort. Vèsè 21 an, Peut-être diras-tu dans ton cœur, Comment connaîtrons-nous la parole que l'Éternel n'aura point dite? Epi vèsè 22 a reponn, li di, Quand ce que dira le prophète n'aura pas lieu et n'arrivera pas, ce sera une parole que l'Éternel n'aura point dite. C'est par audace que le prophète l'aura dite, n'aie pas peur de lui. Vèsè sa yo montre nou si sa pwofèt la di a pa rive, pwofèt sa se yon fo pwofèt e li merite lamò selon Detewonòm 18 le vèsè 20. Nan Nouvo Testaman, pwofèt fè pati de 5 don ministeryèl ke Jezi bay legliz, selon Efezyen 4 le vèsè 11. Nan Nouvo Testaman an, Bondye fè bagay yo yon lòt fason. 1 Korentyen 12 le vèsè 28 di, Et Dieu a établi dans l'église premièrement des apôtres, segondman des prophètes, twazyèmman des docteurs, e nan Efezyen 2 le vèsè 20, apot Pòl di nou ke legliz lan edifye sou fondasyon apot yo ak pwofèt yo. Sa a montre nou ke pwofèt toujou jwe yon wòl enpòtan nan Nouvo Testaman. Senpleman, Nouvo Testaman di nou pa oblije pran tout sa pwofèt la pwofetize. Selon 1 Tesalonisyen 5, le vèsè 20 e 21, li di nou fò nou jije pwofesi, kenbe sa ki bon e jete sa k pa bon. 1 Korentyen 14, le vèsè 29 di nou, Pour ce qui est des prophètes, que deux ou trois parlent et que les autres jugent. Ebyen, Nouvo Testaman mande pou nou jije pwofesi yo. Jezi ak apot yo pa manke di nou ke nou dwe mefye nou de fo pwofèt. Ansyen Testaman di nou, se lè sa yo di a pa rive na va konnen si yo se fo pwofèt. Men nan Nouvo Testaman an, Jezi di nou, se pa fwi yo na va konnen si yo vrè, si yo fo. E ankò, nan Nouvo Testaman an, gen twa tès ke pwofesi a dwe pase. Premyèman, pwofesi a dwe konfòm ak lapawòl, li pa dwe kontredi lapawòl. Dezyèmman, pwofesi a dwe edifye legliz. Twazyèmman, pwofesi a dwe egzalte Jezi. Jezi dwe glorifye nan pwofesi a. An konklizyon, se pa paske pwofèt la di yon bagay li rive, li fè yon mirak, osinon li fè yon gerizon, li se yon bon pwofèt. Labib di nan Mak 13, le vèsè 22, Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes, ils feront des prodiges et des miracles pour séduire les élus, s'il était possible. Fo pwofèt la ka fè anpil bagay etonan. Se sa k fè Jezi ba nou nouvèl òd sa a, se pa fwi yo n ap konnen yo. Anvan m kite nou, an brèf, si nou wè pwofèt yo renmen lajan anpil, tout sa y ap fè se lajan yo met devan, pa kwè yo. Si nou wè yo ògeye, yo awogan, yo san imilite, pa kwè yo. Si vi yo pa konfòm ak lapawòl, y ap pratike tout sòt de peche, pa kwè yo. Depi y ap met tarif sou priyè, priyè pou gerizon tan kòb, priyè pou travay tan kòb, pa kwè yo. Yon pwofèt pa yon divinò, sispann al konsilte l pou ap mande sa k ap rive nan avni w, avni pitit ou, avni madanm ou. Frè m, sè m, sa se idolatri, konsilte Jezi pito.